Frè m yo, e Senmak m t ap sòti, man. Senmak m t ap sòti, paske fò m te antre Pòtoprens jan l ye, man. Nenpòt jan sa ye, fò m te antre Pòtoprens. M ap sot Senmak, men m pa jwenn tiyas nan stasyon an. M a kanmenm, men, m pran kamyonèt epi m pran moto sou moto, men, jiskaske dènye moto a lage m Titanyen. Epi dènye moto a di li p ap ka rive pi devan avè m paske Kanaran pa nan griyen dan. Paske nèg yo fè l ras kabrit, men. Kounye a m pale avèk pèsonaj ki nan zòn yo, bò komisarya ki boule a. E m te avèk yon pèsonaj ansanm avèk mwen, ki di konsa fò l antre Etazini jodi a la, paske sa pase yè. Li di kanmenm men, fò l antre Etazini demen maten paske li gen timoun li pou l al jere dèyè a. M di konsa ann fè wout la ansanm. Paske li fè m konfyans, e nou konprann. Epi kounye a men, m pale avèk pèsonaj ki Titanyen yo. Gen yon lepè ki di m li gen yon ti gason l k ap vin la talè. Ou konprann, nèg sa se nèg ling nan li ye. Kounye a, lè ti gason wè avè m, m pale a misye, m rele misye apa, m tou mete misye alèz. Paske m pa ka nan manti, paske yo menm zòn Kanaran, se yon nèg, yo menm se yon zòn ki pa nan griyen dan, e m pa ka tounen paske m peye yon pakèt kòb moto. Ou konprann sa m di w la menn? Epi kounye a menn, m tèlman, yo, m tèlman kòmsi pale a misye kòrèkteman menn, m mete misye alèz, m di misye, yo, tout bagay mwen tou sou mwen, m pa ka ba w manti menn. Kisa w ka fè pou mwen menn? Paske li di m, yo, ou wè pi devan an la, yo fouye moun jiskodan. Ok, epi kounye a sa misye fè pou mwen menn, misye pran zèd mwen, misye pran tout pyès enpòtan m. Mesye, tout diplòm CIMO m, tout bagay mwen nèt. Tout bagay mwen nèt, nèt, nèt anndan valiz mwen menn. Yo, m pran tout bagay mwen, ou konprann, misye mete tout nèt anba kousen moto l pou mwen, ou konprann, pantalon inifòm mwen. Avèk ma, bon, tèlman, tèlman misye mete bagay anba kousen an, kousen misye vin tèlman wo, mayo ble maren ki make polis la, misye mete l anba rad li. Misye foure l sou li, aprè sa li foure rad mayo l sou li. Yo, epi kounye a, mesye ki te avè m nan, li ba l tout pyès enpòtan l, tout bagay paspò l, yo avèk kòb li, ou konprann, m fè misye konfyans. Si m ap mouri, m ap mouri, paske si men m pa Mike, si misye ap sove m, misye sove m, m tou fè l yon fwa. Oubyen tou si l ap touye m, ke li, yo menm ke l touye m pi devan, ke l fè nèg yo sène m pi devan, men m reziye m tou fè l yon fwa. E m pale a misye, m di yo, m di yo, jere fò wi menn, eskize wi menn. A, ou konprann, m pale a misye menn tankou jèn a jèn mesye. Paske, ou konprann, paske misye se nèg ling nan li ye. Misye fin met bagay li yo anba kousen l, misye pase Kanaran pou kont li. Tankou a vid. Epi misye fè m pran yon lòt moto. Epi kounye a valiz mwen nan do m avèk, son avèk rad mwen, bagay ki pa enpòtan. Men bagay ki enpòtan yo, tout bagay anba kousen misye, misye ale. M ba misye devan. Ou konprann? Epi kounye a mesye, mwen menm avèk lepè ki avè m nan, nou nèk rive sou premye barikad la, mesye. Nou nèg yo, nèg yo tèlman fouye nou, yo valiz mwen tèt anba, yo valiz mwen ap soke, nèg yo fè m retire tout bagay sou mwen nèt. Yo, ou wè lè a, si m te gen nenpòt ti bagay sou chèk, ti bagay ki make PNH, m t ap kaka, mesye. Nèg yo anpil, m wè tout tip de zam nan men nèg yo, mesye. Sa e premye barikad la, wi. Epi kounye a, premye barikad la fin fouye m, e rès barikad ki devan yo pa gen bagay, pa gen bagay alye avèk alye, sa fin pase nan premye a, rès yo ba l pase. Non, chak nèg ap fouye fason pa yo. Chak barikad m pase nèg yo fouye m, mesye, yo, gen yon dènye kote m te bliye bay patnè, m te bay tout bagay enpòtan m yo, telefòn mwen. M met telefòn mwen anba kousen avèk lòt moto mwen ye a. Sou twazyèm barikad la, nèg yo fouye misye, yo anba kousen misye, mesye. Nèg yo, nèg yo wè telefòn mwen avèk telefòn lepè a. E telefòn nan, sa m ap pale avè nou an. Nèg yo di m retire kòd telefòn nan pou yo wè sa k gen sou telefòn nan. E ekran telefòn mwen, depi m retire kòd la sèlman, foto, yo, foto mwen, foto m avèk tout inifòm tou afiche, m t ap tou, m t ap tou, yo, m t ap tou mele. Yo, m just kamoufle, m kriye, m tranble, m di m bliye kòd la, zam kenbe, yo pwente nan tèt mwen. Nèg yo di m retire kòd la non monchè, bagay sa yo. Kounye a bon chans mwen, genlè se jeneral la ki wè jan m ap tranble, yo, mwen lage kò m atè, men jeneral, yo, jeneral la di a, ba misye telefòn li mesye pou l ale mesye. Alafen m tèlman wè nèg yo ap fouye m jiskodan, boksè sou mwen dèyè moto a, m tou pa retire, m tou pa foure rad sou mwen ankò paske chak barikad mwen rive, nèg yo ap fè m retire tout bagay sou mwen. Yo, sou katriyèm barikad la, nèg yo wè tout rad mwen kenbe nan men m, yo, avèk boksè sou mwen, m di mesye, yo fouye m dèyè a deja mesye, jere m non mesye. Yo, nèg yo oblije fè m pase katriyèm barikad la menn. Bon chans mwen patnè m te bay pase a, vrèman vre menn yo, misye al tann mwen pi devan menn, misye pa blo m, misye pa mawon m, misye pa trèt mwen, misye pa fè yo sène m, misye pa fè yo fè tèt mwen. On nèg m pa menm konnen mesye. Yo, e lè m rive lakay mwen menn, m oblije bay misye 5000 goud mesye. Nou konprann kana pa nan kaka. E pandan y ap fouye m nan, m ap tande bri fanm k ap fè bri dèyè raje, yo fanm nèg yo ap vyole dèyè a. E bagay tout moun m ap ba nou la mesye. E depi Akayè, Akayè lòk, m te sipoze, m te dwe tou sou menm. Yo, m al fè ti tan menn. Yo, e lè m rive Kabarè, tout nèg Kabarè, tout chofè moto Kabarè yo di m, yo, ou pral Pòtoprens, w ap pase Kanaran, M moute nèg yo, m tèlman kwè nan tèt mwen, m di mwen m ale m prale mesye. Ebyen mesye m al tonbe sou tout bagay sa yo, se yon bagay tèt chaje mesye.